Bonjou, bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a nou vin fè yon ti pale konsènan de sè Woz. Koze sè Woz sa bay anpil pwoblèm. Medam, ou wè gen anpil nan nou n ap sè Woz wi. Ou konn sa k fè n ap sè Woz? Paske n ap kouri dèyè lanmou, n ap fòse moun renmen nou. Nou pa konn enpòtans nou, nou pa konn valè nou, e sa k fè n ap sè Woz kanmenm. Paske valè a se nan nou nou sòti. Ki mele w? On moun ou woute ansanm avè l li di l pa renmen w ankò. Ki mele w? Just vi ke w konn valè w, konn enpòtans ou. Kite moun nan ale, jis kite moun nan ale, epi ou menm, kite panse w, kite panse w poze jis pou w wè kòman w ap jere vi w, kòman w ap jere rès ti tan w genyen sou tè a. Imajine w pou m marye a yon moun, pou l kouche m, li di m se anvlòp pou m ba li, se peye pou l peye m. Imajine w m marye ansanm avè w, devan pastè, ou te di nan move tan ou nan bon tan. M malad se fanmi k ap pran swen m. Se zanmi, kote w. W ap fòse m al travay pou m okipe w. Tandiske w konn pawòl la byen sa li di a. Labib di konsa, fi a ap redi lè l ap fè pitit. Gason an menm ap redi ak swè l pou l manje, pou l okipe fanmi li, pou l pran swen fwaye l. Kòman w fè ou vle pou ou menm ki gason chita nan kay, pou mwen menm ki fi a pou m al travay? Ou di ou pa pral travay ak blan. Ou pa pral travay ak blan, travay ak tèt ou. Travay ak ayisyen parèy ou. Mwen pa ka vle se mwen k pou leve al travay pou m ba w manje, ou pa malad. Ban m di w byen, m ap pran swen yon gason konsa. Si ou malad, depi gason m avè w ou malad, ok, mwen te ansanm avè w ou malad, m ap pran swen w nòmalman, m ap al travay okipe w nòmalman, pran swen w jan m dwe pran swen w paske ou malad ou pa kapab. Men, ou pa malad, Gen tout posiblite pou al travay ou pa vle al travay wap dim se mwen ki pou al travay wap fòsem. Imajine w nan pawòl ou konn ou tande sè Rose ap di yo nan pawòl kap sikile yo ou tande yo di konsa sè Rose di konsa li konn malad yap fòsel pou lal jwe konsè o lè sil te gen si se li Bondye te fè kado don sa li pa tap travay se chita senpleman poul manje. O fòk li travay. Ki koze sa? Lanmou kounya se achte w achte l. Men la banm di nou, wè lanmou kounya, mete l tèt nou, mete tèt nou sou zepòl nou. Lanmou kounya se 50 50. Si moun nan pa ka ba w 50 pa l la, je m'en fiche. Ba moun nan lapè. Paske lanmou kounya se 50 50. Bat pou n pa sè woz. Paske gen anpil jòj deyò a. Gen anpil jòj nan mond lan. Gen anpil jòj anndan legliz. Anpil jòj deyò a. Bat pou nou pa pran sa sè Woz pran an. Men malèrèz la mouri. Kounya se kèt y ap fè pou yo antere l. Ki koze sa? Kot lajan l yo? Kote travay li travay yo? Ou moute kay ou kite l. Kote yo? Kounya pou wè se timoun yo k ap mache nan radyo, k ap rele nan emisyon, k ap mande. Ki koze sa a? Hehey! Medam, antouka pran men nou tande pou n pa sè Woz. Koze sè Woz sa, medam si n konn sa k rele enpòtans nou, koze sè Woz sa l p ap rive nou, sitou nou menm medam. Medam k ap kouri dèyè lanmou yo, bat pou nou pa sè Woz. Medam k ap fòse moun renmen nou, bat pou n pa sè Woz. Ou wè lè w konn valè w, nèg p ap ranse avè w. Ou wè lè w konn enpòtans ou, gason pa gen dwa pou l ranse avè w. Kòman pou l ranse avè w? L konn kiyès ou ye, l konn sa w ka fè, l konn enpòtans ou. Li konnen menm si l ap ranse sa pa itil li anyen paske ou menm ou konn valè w. Ou pa depan de li. Ou depan de valè tèt ou, de enpòtans ou gen, ou bay tèt ou. Medam, m ap di nou koze. Ou wè koze sè Woz sa? Hey! Fè atansyon, tande. Gen anpil jòj deyò pou n pa jwenn avèk jòj. Yo pa fè nou konn jòj. Bat pou n pa sè Woz. Sa k rele enpòtans lan se bay tèt nou. Ou wè si sè Woz te mete men l. Te pran men l, te mete tèt li sou zèpòl li, sa k rive l la pa t ap rive l. Yo pa di li pa t ap mouri non. Li t ap mouri se vre. Paske se Bondye, si se Bondye ki vle l mouri, l ap mouri. Men jan l mouri a, li pa t ap mouri konsa. Non, li pa t ap mouri konsa. Serye, li pa te ka mouri konsa jan l mouri a. Men ou konnen, li renmen, l ap pa, apre sa, ban m di nou, gen anpil moun anndan legliz. Se ti visye yo ye wi, lè moun nan ap esplike nou koze. Se pa di l tounen anba malfèktè a non, pa di l Bondye pap asepte l non, bann ti visye. Fòk nou manyen di moun nan konsa, ebyen, si moun nan ap ba w pwoblèm, men sa pou w fè, men sa pou w fè. E si w pa ka ba l yon konsèy, voye l kote yon lòt moun ki ka ba l yon konsèy. Nou fè kretyen yo rete anba malfèktè yo pou yo mouri. Pou yo mouri la. N ap di Bondye pa asepte. Bondye pa asepte, men Bondye asepte lè yon malfèktè, yon zenglendo ap fè w pase mizè pou w ret anba l. Ki koze sa? Hein? Medam veye nou pou n pa sèwoz. Nou p ap rete anpil non sou koze a. Men, veye nou pou n pa sèwoz. Jounen jodi a nou wè kòman sè Woz pase? Nou wè ki koze? Ebyen ban m di nou byen. Pou l antere, se pwoblèm. Li malad pou l al lopital, se fanmi. Kounya se kèt y ap fè. Bon, si se te Ayiti l te ye menm. Hey! Kot lajan misye pran nan men manzè? Sa l fè avè yo? Menm yon antèman l pa ka ba li? Medam, nou p ap rete anpil. Veye nou pou n pa sè Woz. Veye nou pou jòj pa fè nou konn jòj. Gen anpil jòj nan mond lan. Nou rete la, nou p ap avanse. N ap rete la sou koze a, paske koze sa menm si w wè m ap ri, men koze sa, se yon koze anfen. Anfen. Abòne avèk chanèl la mezanmi. Pataje, kòmantè, jèm. Si nou pa fè sa, nou p ap jwenn bon sèvis. Lè n ap abòne, fòk nou bat pou nou rive sou ti klòch la pou nou mete l sou tout, pou nou jwenn tout videyo yo. Silvouplè zanmi m yo, pataje, abòne, fè kòmantè yo, epi m ap tann repons nou nan kòmantè yo, epi jèm, pataje ak zanmi w. A la pwochèn!